Vini cheri. Bonswa cheri. Bon sa w fè la? Kisa m fè? Bon apa w vin a frè w la? Ou pa konnen kòm abitid frè m soti avè l m pa ka soti pou kò m. Ok. Ayiti moun gen tout tan sa renmen jiskaprezan nou poko janm ka fè anyen. Men cheri e pa fòt mwen non. Mwen menm m ap pede depans achte les, bwa iPhone, e kite m pale, kite m pale, bwa iPhone, fò w fè shopping, mennen w nan makèt, Men cheri e pa ou pou k te fè w e pa mari m ou ye. Men jiskaprezan nou poko janm fè sèks non bebe. Cheri poze w n ap fè sèks. Ayiti vin ak frè w la la pou l enpeche nou. E m pap deplase. Ou pap deplase ou di? Ou mal pati. Ou konn ti frè m nan? Kiyès? Se pa Mati? Doubi m pale w! Bon manje m ba ou la. M ba w manje w di m bay sa. Mwen la wè avè l non. Cheri pa fè sa! Ale enjoy. Mwen resi ap sou e plezi li ye. Sa k gen isi? Sa k gen isi? Ou banm pran w la. Ou la wap plede ofri moun bagay. Ou pa renmen mwen non. Hein, wap tante m. Bon m renmen w. Kòmsi telefòn sa e li wap ban mwen? Ki telefòn li ye la? iPhone. iPhone wi? Wi. Oh, sa bèl wi. M dakò. Ou fè ti bo mwen wi. Ou byen sa l di moun sa? Talè m tande m sou rezo sosyo. Ou mal pati. M pa ta fè bagay konsa. Ou di w pap fè sa? Ebyen si kòmsi m ta dakò, fòk gen nou de a sèlman pou dakò. Wi, bon m bezwen. M renmen m, afè moun pa enterese m. Hey, kot Lexboy? Li anndan wi. Lexboy? Map chita e tann li. Lexboy? Ok. Lexboy? Ou pa bay ou menn? Sa kap fèt la? A pa mal anba m pa wè w. M pa twò mache. Ah. Ebyen m wè m ap pede desann anba m wè m pa wè w. M di eh. Mwen fè konsa Lexboy. Lap pede zanm epi chak jou ap mennen madanm li an la. Kote w jwenn bway sa wap vin fè la? Kote m jwenn li? Yè m wè mennen madanm li an la wi. Sa k gen isi? Atak Femi pral kwè sa w di a la. Ou mal pati. Bagay serye. Kwè m si w vle mesye.